Ayisyen ou ye epi ou gen bannann lakay ou, ou pa konn sa pou fè ak li? Ou mèt vann nasyonalite a. Bannann sa yo la depi vandredi, m ap chèche kisa m fè ak yo. M pa ka fri yo paske m p ap manje anyen ki gen anpil grès e m pa t anvi bouyi yo. Nan chèche ide aprèmidi a, sa te fini pa pi bon opsyon an paske m pa t wè kòman l te ka mal fèt. Li te 4 è, m tou kouri nan makèt la al achte vyann nan pou m ka al fè l. Se egzakteman jan yo fè vyann boukannen yo, sof ke olye li vyann sèlman, l ap vyann ak bannann. M mete plis bannann paske se li m te vle k parèt prensipal. Depi m ap fè manje ki diferan sa yo, tout sa k nan tèt mwen se biznis. Sa fè ke nou pa pran yo pou nou vann vre. Pa gen mwayen pou l pa gou depi w byen fè vyann nan epi l bèl. Nenpòt moun ki parèt la ap anvi goute. Pa bliye met videyo a nan favori w paske w ap anvi fè l yon jou kanmenm. Epi pataje l ak yon moun ou konnen k t ap anvi goute. Pou bannann nan, m te kite l tranpe sèlman nan dlo ak sèl. M pa mete anyen ankò. Vyann nan, mwen mete ladan l paprika fime, paprika pike, pwav, lay an poud, sitwon, moutad avèk sèl. M sèlman griye vyann nan paske se pa t yon vyann ki di, epi m fè menm bagay la ak bannann nan. M toufe toulède pou yo ka byen kuit.